Music Life Productions. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini ankò sou Music Life Production ou avèk pwodisè Peter Michel Joseph. Jodi a se pati nimewo 2, kòman pou anrejistre yon vokal pwofesyonèl anndan lakay ou. Jodi a n ap pale w de koneksyon, kòman pou fè koneksyon avèk aparèy nou te gentan montre w, nou te gentan di w pou achte. Pou ou menm ki fenk dekouvri chanèl la, ki pa konnen nou vrèman, nou ta mande w pou w abòne sou chanèl la, epi w ap klike sou ti klòch lan pou lè nou lage nouvo videyo, pou w pa rate anyen. Gen yon lyen ki trè espesyal, se tout sa nou pale de li jodi an, ki nan yon dokiman. L ap yon PDF dokiman kote w ka download li nan telefòn ou, nan computer ou, oubyen w ka prente l tou si w vle pou w kapab swiv egzakteman sa nou pale nan videyo 1 ni 2. Ann rantre nan koneksyon yo. Pou koneksyon, sa se mikwo n ap itilize an ki se SM7B lan, se Shure lan, SM7B lan. Li gentan konekte nan pye mikwo a deja, nou fè sa pou pa pran twòp tan. Apre w fin gen mikwo sa a, ou p ap bezwen yon filtè pou li. Apre w fin fè koneksyon mikwo an ansanm avèk pye mikwo an, w ap bezwen kab sa a. Kab sa a, se li menm k ap konekte nan mikwo an. Pwent sa a prale nan entèfas lan. Kab entèfas lan. W ap pran entèfas lan, ploge l dirèkteman. Ploge kab sa a, lòt pwent lan ap al nan dirèkteman nan computer. Imedyatman mwen konekte l nan entèfas lan, entèfas lan vin ba w koulè ke li di w ke li on. Sa vle di sa a ba li kouran. Konpitè a bay entèfas la kouran. Check, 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 check. Ou pa bezwen yon driver pou sa. M montre w egzakteman kòman w konekte sa. Ou prale egzakteman, si se nouvo Logic la w genyen, ou pral klike nan Logic, li ba w About Logic Pro, Settings, and then w al nan Settings. Lè w al nan Settings lan, w al nan, w ap wè General, anba General la, li make Audio. Klike sou Audio an. Kounye a, lè w klike sou Audio nan premye an, li make Call Enable, m toujou kite check la on ladan, mwen pa retire li. Epi anba ap make Output Device. Se la ki vrèman enpòtan, paske si sa pa konekte, maryaj la p ap fèt antre entèfas la avèk Mac ou an. Fè si ke lè w al nan output lan, Scarlett Solo USB, ou klike sou li. Fè si ke ni input genyen Scarlett, ni output genyen Scarlett. Apre sa, ou klike sou Apply, epi ou bon. N ap kreye yon nouvo track. Ou klike sou ti plis ak sou ti plis sa la. Li vin monte fenèt sa la. Nan fenèt sa a, li ba w chwa sa a, w ap klike sou audio. Sa a se yon sèl input li gen. Li deja nan input 1. Al nan Logic kounye a, ou fè si ke input lan, li pa stereo, li mono. Epi, si ke w vle tande tèt ou sa w ap fè a, e yon lòt bagay ki trè enpòtan tou, kas ou nan zòrèy ou. Si kas ou pa vini avèk quarter inch sa a, se trè enpòtan, w ap bezwen achte youn. Nan entèfas lan, kounye a la, monitè an ba ou volim de sa ke w ap tande ki soti nan computer an. Volim sa a, se volim w ap rekòde mikwo an. Trè enpòtan, kite l a mwatye pou kounye a, e jis pou fè si ke genyen siyal k ap rantre nan entèfas lan. Gentan genyen ba k ap monte nan elan la. Sa vle di ke m pare pou m rekòde. Sa vle di la, volim mwen anfòm a mwatye an la. Lè ke m vrèman pre mikwofòn nan, nou ka wè ke li chanje koulè. Li bay vè lè m pale ba, li vin monte jòn. Lè l nan jòn, sa vle di ke l ap ba w yon avètisman ke li pral wouj. Epi lè m pale fò, ki se wouj. Nan moman sa la, si m ta va fè recording nan la, li an gagòt. Jis dial back a nivo an. Lè konsa m ap chante, nan nivo m ap chante an la, epi m pare pou mwen kapab rekòde nòmalman la. Depi ke w gen siyal, ou prepare w pou rekòde depi li vè. Pa kite l monte nan jòn paske jòn nan, li ka wouj. Pare pou rekòde, ou jis peze R, ou rekòde tèt ou. Pa bliye ke apre videyo an, nou gen PDF la nou kite anba nan videyo a pou li ni an kreyòl ni anglè. Ou ka klike sou li, ou download li nan telefòn ou, nan computer ou, oubyen genyen l prente l sou papye pou w kapab swiv li. Se te Peter ansanm avèk Music Life Production. À la prochaine.